Alelouya, glwa a Dye, mèsi Seyè, nou di Seyè a mèsi, nou beni non Bondye, nou bay Bondye glwa, lonè, respè, li menm sèlman li merite, paske se li menm ki Bondye a. Yon fwa ankò nou retounen nan pwogram Pastè Nicolas pou nou kapab mache travay Bondye a. E chak moun ki ap koute o nivo nasyonal, entènasyonal, si tankou w ta ap koute pwogram sa maten, nou salye w, nou di w bonjou, men si w ap koute l aprè midi tou, konsa nou di w bonswa. Yon fwa ankò, Pastè Nicolas Jean Baptiste avèk Pastorès Ismelia Destiné retounen an fas ou ankò pou nou kapab pataje mesay de la parole de Dieu konsa tou pou nou kapab ba w enfòmasyon de maladi kowonaviris la ki ap ravaje teren nan Repiblik Dayiti. Pastorès, bonswa. Bonswa, bonswa pastè. Ahan, kòman w ye? Nou byen a Jezi. Gras a se pou le syèl nou byen. Nou di Bondye mèsi. Espesyalman pou moman sa a, nou kapab debati pawòl verite a sou lavi chak moun k ap koute nou la. Ok mèsi, pandan moman sa a nou pral chante yon estòf chan, se nan 67 an. Kreyòl, Lè mwen te chache Bondye yon pòv peche pèdi. Lè mwen te chache Bondye, yon pòv peche pèdi, pou m mande l padon peche, pou non Sovè Jezi, li koute tout kri kè mwen. Touswit li fè m kontan, paske Jezi pran fado m, e li te ban m yon chan. Wi, Jezi te pran fado m, mwen pa t kapab pote l. Wi, Jezi te pran fado m, li peye dèt peche m, tout krent mwen yo te soti. Li fè kè m tou kontan, paske Jezi pran fado m, e li te ban m yon chan. Pafwa chimen an glisan, gen pa ki difisil, pafwa mwen fè mwen bouke. Eprèv mwen pa fasil, men lè m ajenouye mwen, Senyè mwen jouskitan, lè sa Jezi pran fado m, e li te ban m yon chan. Wi, Jezi te pran fado m, mwen pa t kapab pote l. Wi, Jezi te pran fado m, li peye dèt peche m, tout krent mwen yo te soti. Li fè kè m tou kontan, paske Jezi pran fado m, e li te ban m yon chan. Alelouya, nou di Seyè a mèsi. E n ap koute pastorès la ki ap li de vèsè pou nou kapab lapriyè. Glwa a Dye, mèsi Senyè. Alelouya, kote ke nou va jwenn lekti nou, se va nan Ezekyèl chapit 35, vèsè 1 a 2. N ap li nan non Dye le Pè, Dye le Fils et Dye le Saint-Esprit de Dieu. Vino a mí palabra de Jehová diciendo: Hijo de hombre, pon tu rostro hacia el monte de Seir y profetiza contra él. Y dile: Así ha dicho Jehová el Señor: He aquí yo estoy contra ti, y oh monte de Seir, y extenderé mi mano contra ti, y te convertiré en desierto y en soledad. Amèn. Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi nan moman sa a, Seyè, paske w te ban nou opòtinite, patisipasyon. Ou te fè nou travèse, Seyè Dye Toupisan, son plizyè lè nan jounen an. E nou te rive jiska lè sa a, Seyè Dye Toupisan, pou nou fè retou nan pwogram sa ankò, Seyè. Se pa nou menm ki te vle fòme pwogram sa avèk lide pa nou, ni avèk konesans pa nou, men se Sentespri w, Seyè, o Papa, ki desann anvè de nou menm, Li fè nou konnen, Seyè, nan moman sa, levanjil la gen pou l preche patou lemond. Levanjil la gen pou l bay mesay patou di kote. Levanjil la gen pou l soti depi nan yon pwent tè a pou l rive nan yon lòt pwent. Ebyen, sa k fè, Seyè de Toupisan, ou te pale nan nou menm, Seyè, ou te ban nou vizyon pou nou te kapab mete pwogram sa, Seyè, e pou moun, o Seyè de Toupisan, ki ap swiv nou, pou yo kapab tande mesay de la parole de Dieu, paske ou di, Senyè, nan moman sa, se yon moman nou pa ka rete ap dòmi, se yon moman, Seyè, nou pa ka rete chita, se yon moman, Seyè, tout tan fò n ap fè mouvman pou pawòl ou a kapab rive pi lwen toujou. Ebyen, Seyè, nou di w mèsi e nou di, Seyè de Toupisan, mèsi paske mwen menm avèk pastorès la, ou te ban nou vizyon sa a, Seyè. Nou pa konnen vizyon sa a jous ki bò l ap rive, men nou konnen Jezi li menm li konnen ki bò vizyon sa a ap rive. Paske pawòl sa a nou menm, Seyè, n ap mete la, nou pa konnen kote l ap rive, men Jezi gentan konnen kote pawòl la ap rive. Seyè, nou di w mèsi, Seyè, tout sa ke nou va fè yo, nou pa l fè l nan non pa nou, men nou va fè l nan non Jezi ki viv, ki règne ajamè. Amèn. Mèsi, Seyè. Alelouya, yon fwa ankò, nou di mèsi avèk chak moun ki t ap koute lapriyè a. Pandan moman sa, nou pral pase nan yon pati nan mesaj de la parole de Dieu. Konsa tou, nou di w, kote w ye avèk nou a, pa soti nan kanal la, paske aprè sa, nou pral fè w konnen ke kòman maladi kowonaviris la ap vale teren nan peyi Dayiti. Konbyen moun ki gentan afekte deja e konbyen moun ki gaya, konbyen moun tou ki gentan resevwa lanmò yo nan peyi Dayiti, epi tou ki kèk otorite ann Ayiti ki mouri la avèk maladi a e ki rete peyi a yon ti fason trè tris. Men nan moman sa a, nou pral pataje la parole de Dieu. Pastorès, e nou pase avè w nan moman sa. Gloria a Dios. Amèn, amèn. Te toujou prepare pou pèp la, pa vre? Amèn, amèn. Ok. Gloria a Dios. Toujou gen bagay pou di yo. Wi, nou chaje. Nou chaje avèk pawòl pou nou di. Avèk pawòl pou di pèp la. Amèn, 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 amèn. Mèsi, pastè. Nou kontan. Nou kontan, nou rejwi. Se yon reyèl plezi pou nou menm nan moman sa, pou nou kapab e pataje pawòl verite avèk tout nanm k ap koute nou nan moman sa. Nou di mèsi anpil paske nou pa t panse nou ta kapab fè fas nan moman sa pou nou ta kapab chita pou nan prezans e nou di lemond. Paske tout kote ke vwa nou rive la, se pa nou menm ki ta vle, se Seyè a. Sa se yon bon dimansyon pou tout nanm, glwa a Dye, k ap koute nan moman sa a. Pawòl verite a, nou konnen, se la pou nou resevwa tout benediksyon ke Senyè a rezève pou nou, paske di sa w resevwa pou gras, se pou pataje l pou gras. Amèn. E se pawòl Bondye a. Pawòl sèten. Pawòl ki mennen nanm a la repantans. Pawòl ki mennen nanm al jwenn Bondye. Pawòl ki delivre nanm ki an danje. Pawòl, glwa a Dye, ki fè kè kontan, ki fè delivrans, ki fè rekonèt pouvwa Bondye nan tout sa ke li reye sou latè. Amèn. Amèn. Kote ke, e jodi a, nou pote yon ti mesaj trè kout, se pa trè long, paske gen plis pwogram sou dimansyon an. Amèn. Amèn. Kote ke nou gen direksyon nou, se nan Joël chapit 2, vèsè premye jiska vèsè 4 la. N ap li nan non Dieu le Père, Dieu le Fils et Dieu le Saint-Esprit. Amen. Gloria a Dios. Dice, Tocad trompeta en Sión, y dad alarma a mi santo monte, tiemblen todos los moradores de la tierra, porque viene el día de Jehová, porque está cercano. Día de tinieblas y de oscuridad, día de nube y de sombra, como sobre los montes se extiende el alba, así vendrá un pueblo grande y fuerte, semejante a él no lo hubo jamás, ni después de él lo habrá, en años de muchas generaciones. Delante de él consumirá fuego, tras de él abrasará llama como el huerto del Edén. Será la tierra delante de él y detrás de él como desierto asolado. Ni tampoco habrá quien de él escape. Gloria a Dios. Aleluya. Esta palabra Dios nos ha enviado en esta tarde para así desglosarlos a nuestros hermanos que nos estén escuchando en este momento, nuestros amigos, nuestros amigos oyentes que nos escuchan. Gloria a Dios, para así desglosar esta palabra muy especial en tu vida y en mi vida. ¿Qué nos quiere relatar esta palabra en esta tarde? Habla el profeta Joel. Gloria a Dios. Bendito sea el Señor. ¿Qué nos quiere decir el profeta Joel en esta tarde? Los líderes que me escuchan, porque sabemos se aproxima el tiempo de Dios y tenemos que estar preparados. Vienen tiempos difíciles hacia la tierra. Como nos dice la palabra aquí, tocad trompeta en Sión y dad alarma en mi santo monte. ¿Qué se presenta esta palabra? Sabed, los líderes escogidos por el Señor, no podemos estar callados como lo estamos haciendo en este momento. El pastor Nicolás Jean y la hermana Ismelia, juntos a él en este ministerio. Aleluya, estamos haciendo esto mismo lo que dice la Biblia. Tocad trompeta en Sión. ¿Cuál es el templo real de Dios? Aleluya. Si nosotros tocamos la trompeta, pues entonces se oirán. Aleluya. En la tierra, el sonido. Gloria a Dios, el alarma del Señor, las voces, los aleluya, lo gloria a Dios, aleluya, los milagros se oirán. Gloria al Señor. ¿Qué quiere decir el profeta Joel? Está avisando al pueblo del Señor que se preparen. Que se preparen porque el día del Señor vendrá. Anda Dios santo. Y rabasei kamau, sonei talenda imau. Anda, mi alma te alaba. Sonar trompeta. Oh, gloria a Jesús. Aleluya. Anda, mi alma te adora, Jesús. Gracias, Espíritu Santo de Dios. Gracias por tu presencia. Eso es lo que nos está diciendo el Señor, tocar trompeta en Sión. Aleluya, porque la alarma del santo monte tiene que estar en timbre. Amén. Bendito sea el Señor, del santo monte, los que están en sanidad, llamado por el Señor, que tiene ese monte. ¿Cuál significa el monte? El redil de Dios. Bendito sea el Señor. Amén. Esta presentación que Dios te ha entregado. Bendito sea el Señor, porque Dios te ha llamado para así preparar este monte. ¿Cuál es el monte? A donde usted está, al frente, gloria a Dios, alrededor, gloria a Jesús, puede escuchar la trompeta sonar y pueden correr, gloria a Dios, a ese monte. Bendito sea el Señor, para así seguir tocando la trompeta. Bendito sea el Señor. Amén. Dice, el dar, gloria a Dios, alarma en mi santo monte. Tiemblen todos los moradores de la tierra, porque viene el día del Señor Jehová. Cercano está ya, gloria al Señor, porque no podemos descuidarnos de ese día, para que no llegue, gloria a Dios, la tardancia, bendito sea el Señor, decir que no lo sabemos. Aleluya, porque el profeta siempre recibe el aviso de lo que viene, porque el profeta presenta la atalaya del Señor. Gloria a Dios aquí en la tierra. Mi alma adora al que vive para siempre. A Él sea toda honra y toda gloria. Aleluya. El Espíritu Santo me confirma con esta palabra porque siento la presencia de Dios. Siento El potencial divino me toca en el espíritu. Bendito sea el Señor. Si usted ve que salió una lengua media rara, no se asuste, porque es la presencia de Dios. Y cuando nuestro espíritu está tocando, gloria al Señor, el timbre real, bendito sea el Señor, gloria a Jesús, el sonido cambia, el lenguaje cambia, gloria a Dios. Mi alma adora al que vive para siempre. Bendito sea el Señor. Dice, el día del Señor vendrá, cercano se está, gloria a Dios. Dice, y tiemblen todos los moradores que están en la tierra, gloria a Dios, porque cuando Dios habla así, es porque está avisando para que los moradores no se descuiden. Bendito sea el Señor. Precisamente está hablando con el pueblo de Dios. El monte de Dios presenta el monte de Sión. Gloria al Señor. Significa, los líderes no se pueden, aleluya, descuidar, gloria a Dios, de ese día. Tenemos que estar tocando la trompeta, Señor habla a través de su palabra. Él dice, tenemos que estar tocando la trompeta, no podemos estar callados. Bendito sea el Señor. Oh, gloria a Dios, porque nosotros nos resta de tocar la trompeta en Sión. Bendito sea el que vive para siempre. Dice, de tinieblas y de oscuridad, día de nube y día de sombra, como sobre los montes se extiende el alba. Así vendrá un pueblo grande y fuerte, semejante a él. Oh, gloria a Dios, mi alma adora al que vive. ¿Por qué dice viene un pueblo semejante a él? Porque el Señor tiene, gloria a Jesús, aleluya, numeral, no tiene, gloria a Dios, aleluya, el nivel para contar, aleluya, el numeral de personas. Alabado sea el Señor, gloria al Señor que estará junto al Rey de Reyes, Señor de los Señores, el día del Señor. Pero todos los que están, aleluya, tocando la trompeta, pues entonces se quedarán en pie de guerra, en pie bien activado, aleluya, para así estar al encuentro del gran Rey que se aproxima hacia nosotros. Bendito sea el Señor, aleluya. Que nos dice, se entiende, gloria a Dios, esta palabra en usted y en mí. Mi alma adora al que vive. ¿Por qué? Dar alarma es hablar la verdad. Amén. Decir, aleluya, lo que Dios está demandando de ti y de mí. No podemos estar callados porque la alarma presenta el poder de Dios, la visión del Señor. Porque si no hay visión, no hay propósito. ¿Cómo vas a tener, aleluya, ánimo para salir, aleluya, a predicar la palabra? Bendito sea el Señor y pregonar, aleluya, la venida de Cristo. Porque tenemos un compromiso con el gran Rey. Amén. Ese compromiso está cumpliendo en usted y en mí. Bendito sea el Señor. Hoy en día, Mela está al frente al mundo. Bendito sea el Señor. Así lo quiso Dios, no lo quiso el diablo, pero sí así lo quiso el Señor. ¿Quién soy yo? Aleluya, para así estar en este lugar, pero el Señor lo permitió. Dice, esta es la señal que se presenta en la tierra. Gloria al Señor. Los moradores tiemblen la presencia de Dios, porque el día del Señor está muy cerca. Y tenemos que aproximarnos, gloria a Dios, estar, aleluya, preparado para así al encuentro del Señor. Porque Él declara, viene nube fuerte. Alabado sea el Señor. Nube intensa. Bendito sea el Señor, que usted no se puede imaginar, ni yo, por lo menos. Pero aquí nos relata la palabra del Señor a través del profeta Joel. Dice, delante de él consumirá fuego, tras de él abrasará llama como el buen en el Edén. Dice, ¿por qué dice en el Edén? Será la tierra delante de él y detrás de él como desierto asolado. ¿Por qué? Él viene. Alabado sea el que vive para siempre. Gloria a Dios. Mi alma adora a Dios. Amén. Viento de fuego. Dice, delante de él consumirá fuego. Mi alma adora, aleluya. No sea usted, si no está preparado para hacer al frente, gloria a Dios, de la presencia de Dios. Porque así lo declaró con Moisés. Estará contigo de día nube, de noche fuego, porque el fuego es que alumbra y quema. Alabado sea el Señor, consume todo lo que es inmundo. ¿Para qué sirve el fuego? Bendito sea el Señor, para quemar lo que no es necesario. Lo que se necesita no se puede quemar. Aleluya. Pues entonces, esta palabra nos declara el Señor, esta palabra, aleluya, nos llena de gozo, nos llena de poder, nos llena de sabiduría. Alabado sea el que vive. No estar usted para ser consumido. Aleluya. Sino para ser resplandecido. Bendito sea el Señor, porque si usted tiene poder, gloria a Dios, no puede ser consumido. Entonces, ¿qué dice esta palabra? Dice, para consumir. Detrás de él llama. Aleluya. Como que el huerto del Edén. Alabado sea el Señor. Será la tierra delante de él y detrás de él como desierto. Aleluya. ¿Qué dirá usted? Bendito sea el Señor, porque está hablando de asolar la tierra, de limpiar la tierra. Gloria al Señor. Aleluya. Dice el Señor a través de su profeta Joel. En esta tarde no está Joel, pero está Mela para hablar de esta palabra junto a ti. Gloria a Dios, para compartir esta palabra. Bendito sea el Señor. Yo recibo la porción mía. Y yo sé, aleluya, que usted también está recibiendo la porción que le pertenece. No puede permitir, gloria a Dios, que esta palabra vengan vacía. Gloria al Señor, vienen para llenar los vacíos. Amén. Bendito sea el Señor, para que nosotros, gloria a Dios, nos cuidemos, aleluya, de ese viento recio. Bendito sea el Señor, que dice el Señor que viene detrás de él para consumir y poner la tierra en desierto. Si tampoco habrá quien de él escape. Nadie podrá escaparse. Aleluya. Nadie podrá, alabado sea el Señor, escaparse de este viento que se aproxima hacia la tierra. Debemos estar preparados. Si este viento te abraza, pues entonces que te abrace con ternura espiritual, que no sea paja. Bendito sea el Señor, para que no sea consumido. Gloria a Dios. Porque si usted es paja, se va a consumir. Gloria al Señor en este viento. Pero si no es paja, se quedará firme y caminará junto con el Señor dentro de este fuego. Estará junto con el Señor. Alabado sea el que vive. Entre el nivel, entre usted en ese nivel que le quiero declarar. Porque el Señor dice: "Yo soy fuego consumidor". Amén. Pero la primera palabra dice: "Viene como fuego delante de él". Si estamos, gloria al Señor, como es debido en la presencia de, pues entonces entraremos en ese nivel de fuego junto con el Señor para caminar, porque estaré junto con mi dueño. Gloria a Dios, no hay ningún problema con él. No podré, aleluya, estar asustado por este fuego, porque este fuego me pertenece y a su nombre. Amén. Oh, gloria a Dios, porque es el fuego de Jehová que me impacta. Aleluya. Es para bien mío. Gloria al Señor, para bien, para protegerme a mí. Bendito sea el Señor. ¿Qué dice? Aleluya, el verso 3. La última palabra dice: "Tampoco habrá quien se libre de él". Porque nadie se podrá librar del Señor. Aleluya. Gloria a Dios, nadie se podrá escapar. ¿Qué dice el verso 4? Su aspecto como aspecto de caballos y como gente de a caballo correrán. Como estruendo de carro saltarán sobre las nubes de los montes. Como sonido de llama de fuego, su, ay, santo, su poder desciende y que consumirá hojarasca, como pueblo fuerte dispuesto para la batalla. Dispuesto para la batalla. Mi alma te alaba, Señor. El pueblo de Dios tiene que estar alerta. Tiene que estar alerta hacia la batalla real. Los soldados tienen que alistarse. Esta palabra nos está dando un timbre. Gloria al Señor, despertaos. Los poderes que tenemos en nosotros. Aleluya. Ese poder de fuego, activarlo más. Porque se enciende, gloria a Dios, el fuego del Señor. Se aproxima, gloria al Señor, la presencia de Dios en una manera que nosotros, como relata la palabra, bendito sea el Señor, oye, porque está hablando de fuego, su aspecto será como caballo, porque es de guerra. Gloria a Dios, cuando los soldados están preparados para la batalla, se alistan, gloria al Señor, para salir al encuentro del enemigo, tiene que estar bien preparado. Tiene que estar bien preparado. No podemos salir así por así. Por eso el Señor está diciendo, toca el arma. Toca el arma, gloria al Señor. Es decir, toca el espíritu, toca tu corazón, gloria al Señor, tu mente y tu pensar. Gloria a Dios hacia el Señor. Porque sin este fuego no podrás resistir. ¿Cuál es el fuego? El fuego del Espíritu Santo, el fuego del poder de Dios, el fuego que te activa, gloria a Dios, y cierra, gloria al Señor, esa batalla para así tener la victoria que nosotros estamos esperando. El guerrero tiene que prepararse. Mela se tiene que preparar. Gloria al Señor. En este momento es el tiempo del guerrero. Dios está hablando con los guerreros. Dios está hablando con los líderes. Dios está hablando, gloria al Señor. El que tiene el llamado, gloria a Dios, decir: yo soy líder y tengo, gloria al Señor, una porción muy especial. Porque el que no tiene, aleluya, esa porción no puede hablar de batalla. No puede hablar, gloria al Señor, porque este compromiso es con el Señor. Este compromiso no es con ninguna persona, sino es con el Señor. Bendito sea el Señor. La gloria es de nuestro Dios. Bendeciremos siempre a Jehová en todo tiempo, y su alabanza estará en nuestra boca. Nunca estaremos callados. Nunca, bendito sea el Señor, como nos relata la palabra, tocar, aleluya, el timbre real. No podemos, gloria al Señor, estar tranquilo. Tenemos que tocar alarma en Sión. ¿Cuál es? En el lugar santo, a donde mora el poder verdadero. Aleluya. En tu corazón está ese timbre. No puede estar en el silencio. Tenemos que estar atentos, gloria al Señor, a la venida de nuestro Señor Jesucristo. Bendito sea el Señor, para que nosotros estemos como aquellos que están allí, aleluya, en ese timbre esperando estar en pie de guerra. Gloria a Dios, como dice el Señor, porque nadie se va a escapar de ese fuego que viene abrasando por delante y por detrás. Ahí lo dice. Bendito sea el Señor. Nadie se escapará. Le damos gracias al Señor por esta palabra que Él nos dio en este día para así compartirlo a cada uno de mis hermanos, a cada uno de mis amigos oyentes que me escuchan. Lo que yo declaro en esta hora, si usted no se ha acercado, gloria a Dios, a este fuego real, acérquese para que no sea, gloria a Dios, víctima de ese fuego. Aleluya. Que sea gloria para ti, que sea poder para ti, que sea victoria para ti. Donde quiera siento el fuego del Señor que me cubre, pero no para hacer el mal, sino para hacer el bien. Salvar, perdonar, gloria a Dios, y tener tu mente limpia, tu corazón limpio para recibir esta nube de gloria que se aproxima en 5 minutos, dice, porque la venida del Señor está cercana. Dios te bendiga y Dios te guarde. Hasta aquí el Señor me ha ayudado. Alelouya, nou remèsye pastorès Ismelia pou bèl mesaj li bay an espanyòl e kote ke nou kwè tout moun kapab koute o nivo nasyonal, entènasyonal, e nou santi ke nou kontan e nou remèsye e a pastorès la, e nou konnen konsa ke Bondye li menm, li ap ba li tout benediksyon ke li merite. Frè m avèk sè m yo, nou e fè nou konnen nan moman sa ke nou te di nou sa deja, nou pral e ban nou kèk enfòmasyon ke nou genyen e nou jwenn ki soti an Ayiti avèk minis sante a. Minis sante Ayiti a fè nou konnen e mèkredi ki te 3 jen an, te gen yon afè de 133 moun e yo te jwenn ankò pou konplete de kantite de moun ki afekte nan maladi kowonaviris la. Jwenn kowonaviris la se yon maladi k ap vale teren an Ayiti. Li gen yon afè de 2607 moun ki afekte nan maladi a. Gen 24 moun ki jwenn gerizon yo. Konsa tou gen 50 moun ki mouri nan maladi a. Nou jwenn ke minis sante Ayiti a te lanse yon apèl espesyal avèk moun sa yo pou l te ba yo kòdoleyans yo e daprè e trajè ki pase a, li fè yo konnen li santi ke li sansib nan sa. E nou jwenn tou minis sante Ayiti a te fè yon apèl avèk tout popilasyon ayisyen an pou yo kapab obsève prensip avèk lòd gouvènman mete anndan peyi a, fòk yo kapab respekte sa pou ka pa genyen plis moun toujou k ap afekte e plis moun k ap mouri avèk maladi kowonaviris la, paske maladi sa ap fè anpil, anpil dega ann Ayiti. E nou jwenn tou minis sante a te rele atansyon avèk moun yo k ap bwè anpil remèd maladi fèy, sètadi ke yo konfye nan fèy la, yo pa ale lopital, epi konsa, fèy la pa ka rezoud pwoblèm yo, sitirasyon maladi a, moun sa yo gen anpil ladan yo ki arive resevwa lamò yo. Epi konsa tou nou jwenn madi an, genyen pastè Andris e Macena ki te resevwa lamò li pa maladi kowonaviris la ann Ayiti. Pastè Sena ap dirije premyè egliz endepandan Dayiti. Nou jwenn pastè sa te soufri maladi sik. E konsa nou jwenn pastè a pa t respekte prensip yo. Nou jwenn ke yo te arete pastè sa 2 fwa paske li pa t akò avèk prensip gouvènman t ap mete a. E konsa tou nou jwenn li afekte nan maladi a e nou jwenn ke li mouri nan yon lopital nan kapital ayisyen an. E lòt kote ankò, nou jwenn e prezidan Jovenel Moïse konstwi 2 gran sant nan kapital ayisyen an. Li konstwi yon sant e pou sante, pou yo wè si yo ta konbati avèk maladi kowonaviris la, etan nan zòn Kanaran, e konstwi yon lòt sant ankò nan Dèlma 2. Chak sant sa yo ka pran 140 kabann. Epi tou yo fè konnen ke se yon sant ki trè gran e yo ka resevwa anpil moun malad. Nou jwenn genyen yon doktorès ayisyèn nan zòn Gonayiv ki jwenn yon medikaman ki trè bon pou maladi kowonaviris la. Nou jwenn non medikaman sa, li rele Kòpti. Kòpti a, se yon non, sètadi se anpil remèd yo mete ansanm pou yo kapab fè medikaman sa. Sètadi frè m avèk sè m yo, maladi kowonaviris la ap vale teren nan peyi Dayiti, men nou konnen ke moun yo, yo pa vle adopte prensip yo, epi se konsa anpil moun ap afekte e anpil moun vin rive ap pèdi lavi yo, ap mouri. E nou konnen nan jou k sot pase la, direktè polis ayisyen an te twouve maladi a e misye mouri nan yon lopital. Sètadi ke nou jwenn ke sitirasyon an trè di e an Ayiti. E nou remèsye nou avèk tout moun ki t ap koute nou la. Se zanmi w, ben, se la. Se zanmi w, se frè w, Nicolas, epi tou se sè w, Pastorès Ismelia Destiné, k ap bay yon gran sèvis o nivo nasyonal e o nivo entènasyonal sou tout planèt tè a avèk tout moun k ap koute nou, e konsa nou menm nou renmen w anpil. Nou pa konn kisa w ta di Pastorès, nou pre final. Amèn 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 se sal ye menm nou kontan nou santi nou rejwi pou si bèl pwogram ke pastè Nicolas te kapab prepare pou se aprè midi a nou te kapab pale devan Bondye e devan tout lemond la kap koute nou paske pwogram nan bèl anpil sa vle di sa nou ta kapab deklare sou lavi pèp la fòk yo ta kapab obeyi avèk tout prensib ke prezidan an bay pou kapab konprann espesyalman se pa pou mal se pou byen paske nou pa ta renmen e maladi a kontinye ap re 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 kouman yo di ap pagaye l nan zòn Ayiti pa konprann nou ta renmen se lavi nou pa ta renmen lamò amèn nou pa konnen si moun sila yo ki gentan ale deja yo si yo maladi ap vale teren. Mezanmi. Lè yo di l ap vale teren kon moun se moun Sendomeng yo pa twò konnen. M pa twò konnen non pas m pa twò konnen m pa twò konnen. Lè yo di w maladi ap vale teren se lè ke yon jwè foutbòl gon boul nan men l se teren l ap vale a t al fè gòl. Se gòl l ap bay wi. Se gòl l ap bay nou pa ta vle tout sa. Se gòl l ap bay mezanmi ka fò anpil. Minis sante a fè anpil apèl avèk moun nou pou yo kapab obsève, amèn, amèn, obsève sa, epi tou pou nou yo ta dwa obsève. Pou nou di w Pastorès gen yon afè de 2600 moun, 607 moun ki gentan afekte. Gras. E nou jwenn moun ki geri yo se mwens ki geri, paske se sèlman 40, se sèlman 24 moun yo bay la ki geri, men yo jwenn ke gen 50 moun ki mouri an peyi. Ki gentan mouri deja. Ki mouri ayè menm. Mezanmi. Wè, ayè menm yo bay ke gen kantite de moun so mouri. E yo fè konnen ke gen kèk gwo moun tou ki te Ayiti tou ki afekte nan maladi a. Pa egzanp, tankou yo fè w konnen ke direktè polis la mouri, sètadi yon defans Ayiti, ki mouri nan jou pase a la. Se yon gran defansè. E yo fè konnen tou genyen pastè e genyen pastè Andris. Pastè Andris Sena se yon gran pastè an Ayiti e yo fè konnen ke misye afekte nan maladi a, li pa gentan repare l mouri. Men yo fè konnen ke yo ta arete pastè sa 2 fwa paske li pa t vle obsève. Egzakteman. E sa ke Se sa menm, se sa menm, dèske ke ou pa obeyi, li pa t vle obsève. W ap rive fwape pastè. E konsa nou jwenn ke maladi a trè bay. Men kote ke nou jwenn tou, yo jwenn ke gouvènman ayisyen an fè 2 gran gwo lopital Ayiti. Ke pou yo kapab resevwa moun yo, yo fè konnen chak lopital sa yo kapab, chak lopital sa yo kapab pran yon afè de 140 moun, chak lopital sa yo kapab pran. E konsa ke nou travay pwogram nan ap kontinye e mache, bon sètadi ke tou pandan ke nou ap swiv sou pwogram nan epi se konsa e nou menm tou n ap kontinye bay enfòmasyon. Nou kwè ke se la ke nou tèmine pati pa nou an e nou di e mèsi avèk tout moun k ap swiv nou e tout moun k ap koute nou, ka reste avèk lapè de Dye. Amèn, amèn. Benediksyon pou tout moun. Mèsi. Alelouya. Osana.